Kole, branche, abone, like, kòmante. Ciao! Bonjou bonswa tout moun sa depann nan lè w pral gade entèvyou sa. Se pa atis bourad animatè paw la Biggy Man depi se koze atis depi se koze art nou toujou prezan. Jodi a nou nan zòn Difò nan Leyogàn nou vin rankontre yon gwo kokenn chenn bout atis yon enjenyè de son yon nèg ki gen anpil bagay nan domèn sa. Nap bal yon ti sipriz nou nan studio kotel travay la menm ki rele Synchronex Sound Studio nap antre la an nou avanse kamera zoume. Janm te di nou an atis lan pa konnen si nap rive se sak live street show a nap avanse nou pral bal yon sipriz sa se studio Synchronex kote atis lan travay. Tande kout kibòd maestro a. JP JP Maker to the beat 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 check check Bay atis bourad se sa l ye live street show antre lakay ou la. JP Maker se yon plezi pou nou la kòman nèg ye JP? Mwen anfòm biggy biggy n anfòm n anfòm n anfòm ou konnen sa l ye deja but nou la n ap frape ou konnen. JP Maker èske ou ka fè pou piblik lan di bon non ou kote non JP Maker sa soti? Bon non JP Maker a soti anndan bon non mwen ki se Jean Pierre Joseph Yves a di te gen jwenn JP right epi aprè m vin mete Maker a dèyè paske m son beat maker se la Maker a soti e la m kapab di JP Maker a soti. JPY nou konprann se JPY Di nou non JP sa fè konbyen tan wap evre nan domèn sa èske w son nouvo oubyen w gentan gen plizyè ane depi wap fè sa? Wi m gen plizyè ane depi map fè travay sa men m kapab di pou beatmaker a nou ap frape depi an 2014 ok men pou afè mizik menm m nan mizik trè lontan m kapab di depi m gen konesans nan laj 10 a 11 an m kòmanse ap pèfòme lekòl. Ou konprann sa m vle di w la, ansanm avèk ti zanmi m depi nan laj sa. Sa vle di m ap frape lontan nan mizik, men pou beatmaker a, m ap frape depi an 2014. Di nou non, kòman travay ou yo fè distenge konsa, ou gen yon stil orijinèl nan fason w fè beat yo, nan menm mizik ou yo tou. Sa k pase menm? Kote orijinalite sa soti? Sa k rive m toujou vle nan tout sa ke m ap fè pou m gen yon bagay ki idantifye m. Epi m pa vle monotòn tou. M toujou vle nan tout sa ke m ap fè pou santi li diferan ok kòmsi si m te ba w yon premye travay nan next travay ke m pral ba ou a li pa sipoze gen sanble avè l se vre ou ka jwenn kèk touch depi w gentan wè l w ap di kèt sa se JP k ap frape men ou pa pral jwenn tout asanblaj ke m te fè premye travay la se avè l m refè l ankò non w ap jwenn mwen modifye m toujou ap update m toujou ap mete lòt ti koulè anplis pou kapab diferansye premye sa m te fè avèk lòt sa m vin fè. W ap travay nan nivo mizik ayisyèn nan ou nan HMI la, e ki apò, kisa JP vle pote pou tandans sa a, pou mouvman sa a, sa nou rele mizik ayisyèn nan? M vle pote yon lòt koulè, m vle pote kòmsi yon lòt bagay anndan mizik ayisyèn nan. Paske mwen menm, nan beat ke m ap fè yo oubyen nan pwodiksyon m yo, Jan m di w la, m toujou mete yon bagay ki diferan, yon bagay depi w tande pou w di kèt sa se JP ki vin avèk sa. Ou konprann? Mwen vle pote touch pa m, vin ak yon bagay ki pa t la, epi pou w kapab wè ke gon yon nouvote anndan mizik ayisyèn nan. Èske JP Maker gen yon moun l ap swiv sou mache lokal la oubyen mache entènasyonal la? Èske w gen yon modèl moun w ap swiv? Monchè m tèlman gen modèl, m pa vle al site yo paske m gen anpil modèl. Paske depi moun ap fè yon travay ki rive sou mwen oubyen m santi travay la li bon, mwen renmen pran nan sa ki bon lakay moun nan, epi mwen menm mwen pran l, m mete l avèk sa ke m genyen pou m ba yon travay tou. Paske souvan m fè sa. M gen dwa nan tèl atis oubyen nan tèl beatmaker oubyen yon enjenyè son ki fè yon travay m renmen l, m kapab kopye sou li oubyen m kapab enspire de sa l fè a pou m fè yon bagay ki pi bèl toujou, pou m ajoute l ladan l avèk ide pa m. M mete l sou li pou m fè yon modifikasyon ki pou bay yon touch pa m. Kijan an tèm de feedback, kijan lari a, kijan antouraj JP Maker wè l antanke enjenyè de son, èske se yon bagay yo ankouraje w oubyen se yon bagay ou pa jwenn apresyasyon ladan l? Monchè fò m di w pou bò lakay mwen wi, m jwenn anpil ankourajman paske mwen jwenn nan antouraj mwen anpil moun ki renmen sa ke m ap fè a, e ki di yo ta renmen vin tankou m. M panse si ou jwenn moun ki ap di w ta renmen vin tankou w, sè ke yo wè yon bagay lakay ou, yo wè ke w ap fè yon travay ki bon. Ou wè sa m vle di w la? Mwen jwenn ankourajman nan sa ke m ap fè a. Ni nan antouraj mwen, avèk ni moun ki yon ti jan de lwen, ni de prè, ni de prè, ni de lwen, mwen jwenn ankourajman. E èske sa mande anpil sakrifis pou yon nèg enjenyè de son, pou beatmaker? E èske sa mande pou lage tout ou menm ladan l oubyen se yon bagay ki senp, fasil pou kèlkeswa moun ki vle a? Monchè, li pa ase senp non, e li pa konplike tou non. Men li mande yon lanmou. Li mande yon lanmou, yon pasyon pou gen lakay ou. Fòk ou toujou ap swiv, fòk ou toujou update, fòk ou toujou ap wè kisa k ap fèt anndan mouvman an pou ou menm pou kapab update. Paske li pa fasil vre non, men li pa konplike tou. Men li pral mande pou gen lanmou, li pral mande pou gen pasyon pou li. Ok, se sa k pral pèmèt ke ou kapab rive ateri avèk, kòman m ta di sa, avèk beatmaker, yon beatmaker oubyen yon enjenyè son. Se sa k pral fè w vin ateri. Fò w gen anpil pasyon, fò w gen lanmou, fò w vrèman detèmine. Jeneralman m wè gen anpil beatmaker yo chwazi yon stil, sitou jèn yo, yo plis kole nan rap la, men yo pa fè tout tandans. Èske JP Maker li menm, li gon tandans nan mizik lan li fè, li gen lòt li pa ka fè oubyen li neglije? Monchè pou m byen di w, mwen pa gon tandans ke m pa fè. E sa k fè nan tag pa m, m toujou di w JP Maker, No Limit Beats. No Limit Beats la, se kisa? Se tout lòt tandans yo ke mwen gade ke m kapab fè, m wè m pa gen limit, m di nan tag pa m nan m mete No Limit Beats dèyè l. Se pou sa m met No Limit Beats la, se pou m kapab montre ke pa gen sa ki vini depi nan mizik li ye, m ap fè l. M ap gade sa se klavye w la, ban m di w yon bagay. Gen anpil enjenyè yo di ki pa mizisyen. E èske w panse sa se yon bagay ki posib pou yon nèg ap fè beat JP jan w ap lage l la la, pou l pa mizisyen, pou l pa swa yon kibòdis, li pa konn manyen pyano. Èske w panse sa nèg la pa limite lè sa a? Monchè ou limite wi, ou limite paske gen de travay w ap bezwen fè, ou p ap ka fè yo. Men sa pa vle di tou pou w oblije, pa egzanp, konn jwe pyano pou yon beatmaker vrèman. Ou gen dwa pa fò, men fò w ka fè kèk touch, fò w ka fè kèk bagay kanmenm, fò w gen yon ide. Sa ka rive ou jwe pa woutin, sa ka rive tou ou jwe nòmalman, ou pase nan yon lekòl mizik. Paske sa te rive, sa m ap di, nou te gen yon gwoup ki rele Zouka, nou t al fè yon mizik ak yon beatmaker ki t ap mennen ki te rele Zak Touch. Zak Touch te yon beatmaker men Zak Touch pa t konn jwe pyano. Misye pran fin fè beat lan, l oblije tann apre 2 zèdtan l rele yon pyanis vin mete pyano pou nou menm sa m panse se yon andikap li te. M te di waw jan non misye ap site a epi pou misye pa konn manyen pyano sa m te twouve l yon ti jan yon andikap li ye. E bon, ou panse se yon atou ke anplis lè yon Wi, lè yon beatmaker, yon mizisyen a vle di w konn jwe, paske yon beatmaker gen dwa pa konn jwe yon enstriman, men li enpòtan lè ou konn jwe enstriman, sitou pyano. Li enpòtan anpil lè yon beatmaker konn jwe pyano, li ase bon paske travay la vin pi fasil pou fèt e pou ba yon travay ki pi nòmal tou. Paske lè w ap jwe, w ap, pa egzanp, yon atis gen dwa vin fè yon mizik oubyen jodi a, yon gwoup te gen dwa vin fè yon mizik, epi nan jan ke y ap chante a, ou pa ka jwe nan gam l ap jwe a. Ou konprann? Ou gen kèk bagay ou p ap kapab fè. Ou p ap janm ka rive fè l nòmalman. Men gen stil beat trap yo, li fasil pou nenpòt nèg. Paske pa gen twòp travay enstrimantal ladan l. Egzakteman. Pa gen twòp travay ladan l, ou gen dwa fè. M gen dwa kenbe sa konsa, m fè yon beat trap avè l. M ka fè yon beat trap avèk sa. Senpleman, li pa bezwen twòp enstriman, m gen dwa fè yon ti akonpanyman avèk li senp. Oubyen m just pran pèkisyon yo, drum yo, ou konprann sa m vle di w la, m make l, epi m marye kèk ti bagay avèk li, sa w tande a bout. Ou konnen gen anpil moun ki pa konn sa k yon mizik, kòman yon mizik monte. Si w ap pale, w ap bay detay sou yon pwosesis mizik. Kòmsi yon moun vin kote w, li di w ben fè yon mizik. Kisa w fè anvan? Esplike nou, kamera zoume, montre nou, kòmsi w ap ouvri yon pwojè, kisa w fè anvan? Sa m fè avan, m ouvri egzakteman lojisyèl ke m ap travay la. M ap travay sou FL Studio pou m fè enstrimantal. M just ouvri FL, pa egzanp la, m just ale m ouvri FL. Pim, FL prale pati, epi ou pral wè FL ap ouvri. Ok, logo a li parèt, epi FL just ouvri. Vwala, lè FL just ouvri, epi pwojè a ke m pral kreye, m kapab fè, m ba l non. Ou ba l on non. M ba l on non. Fè kòmsi w ap kreye l. Ok, m ap kreye l. Rele l bay atis bourad. Ok, m mete bay atis bourad. Wi. Bay atis atis Bourad. Bourad. Ok. Mwen rele l pa atis Bourad, pa vre? Epi m just kreye pwojè a. Ok. Epi m di, nan sa ke m pral fè, m byen konn ki stil mizik la ap ye, bon, se yon rap, men m pa konnen. Ann pran egzanp, se yon rap li ta ye. Se yon rap li ye. Ebyen, se yon rap li ye, m di bon, piske se yon rap li ye, e m pral pran tout bagay ki nan pak mwen, paske chak beatmaker gon pak ke yo sèvi. Lè w pale de pak, pou moun ki pa konnen, kisa pak la ye? Pak la li menm se tout asanblaj ke w gen pou fè yon beat, tankou pèkisyon yo, enstriman w itilize, ou konprann, ti efè ke w genyen, li fè pati de pak enjenyè oubyen beatmaker a. Bon, m pa pral di tèlman enjenyè non, paske beatmaker a, ou konprann? E li menm, vrèman, w ap wè pak mwen, m gen pak mwen la, m gen tout afè w. M gen tout afè mwen, gen kit mwen, ki gen tout kalte snare pou reggae, pou nenpòt kalite beat. An nou fè beat la, an nou fè beat la, nou rapid, nou pran kit. Nou pran kit. Nou di ap mete kit, nou di kòm se yon beat rap, epi nou kapab di kounye a n ap jere sa yo rele BPM lan. BPM. BPM lan, ou kapab di tempo tou. Tempo, ok. Ok, tempo a, ou konprann? Sa vle di jan moun nan pral chante a. Si moun nan ap chante vit, w ap fè l vit. Egzakteman, ap fè m lage metwonòm lan, k ap kontwole ki prale, k ap kontwole nivo a. Sa se ti mafi. Egzakteman. Egzakteman. Kounye a, ou gen dwa wè, atis la di ok, li bon la. Si l santi tempo a twò vit, li di desann. Si l santi l twò lan tou, li di mete yon ti bagay. Ok, nou menm n ap, sou tempo nou ye la, tempo nòmal la, li sou 130. Epi m di 130, but nou pral mete kick ladan. Ok, nou di 130 la, nou pral kòmanse mete kick. Epi nou pati la, nou pral kòmanse, nou pral mete kick rapidman. E m kreye pattern mwen yo. Beatmaker, tout beatmaker gen tan wè sa m ap di a. M kreye pattern mwen. Wè m gentan. Ok. Ok, m ap kreye, m ap kreye, m ap kreye la. Ok. Sa kreye, m ap kreye, m ap kreye, m ap met kick mwen. Ok. Ok, m ka kopye sa konsa, apre sa m gen la modifye. Nou va ale trè rapid. Wi. Ok, m ap pran sa konsa, m gen la kopye l, epi m pase l dèyè sa. Ok. Donk fòk, si m byen konprann la, fòk beatmaker a, fòk li alèz sou konpitè li. Fòk li alèz sou konpitè. Fòk li alèz pou ka fè kopi yo. Egzakteman. Fòk li fè enfòmatik. Ok. Kounye a lè w fin mete kick lan, ki dezyèm enstriman w mete jeneralman? M ka mete nan pèkisyon, m ka mete snare. Snare. M ka mete snare. An nou mete yon ti snare. M ka mete snare. Pa bliye mizik sa se pa atis Bourad k ap fè l. M ka mete snare. Mete yon ti snare. Ok. Snare, kick, snare, wè, kick, snare. Snare, wè, snare k pral tonbe la. Kick. Sa vle di snare la se li ki reponn kick lan. Egzakteman. Kick, snare. Snare. Nou menm nan kreyòl nou rele l kès. Nou rele l kès, egzakteman, egzakteman. E li yo jwe nan rara nan bann nan, li k snare la. Yeah. Mizisyen rara yo ap fè nou. Yeah. Ok, kick la te gen kèk grenn ki potko ajoute. An m tou fè sa. Ok. Rapid. Ok. Kounye a nou ka mete hi-hat si nou vle. Nou ka mete hi-hat, sa pi souvan gen moun ki pa konnen, ki konn di e. Yo rele li tikè oubyen kòman? Wi, wi, yo di, e menm jan an tou, gen moun ki konn di, ki pa konn senbal. Wi. Senbal se dènye sa w fè pch, e li rele senbal. Senbal men gen moun yo panse se sa kick la w ap frape a li k rele senbal. Mwen tande moun yo ap di sa. Yeah. Ok, nou gen dwa met hi-hat la konsa. Yo rele l tchap yo menm. Fèy tchap. Fèy tchap. Trè byen. E li k rele, nou tande mezanmi. Fèy tchap la e senbal li rele mezanmi. Yeah, senbal li rele. Yeah. Moun ki pa konnen vrèman, yo bay lòt non sa. Ok? Hi-hat la. Wè nou prèske, nou gentan prèske gon beat kouple la. Wi. Donk jan m ap gade la, JP, on enjenyè sipoze, on beatmaker sipoze gen bon zòrèy. Wi. Fò zòrèy li bon. Bon zòrèy, nòmalman, fò gen bon zòrèy. Ou konnen lè bagay yo tonbe an kontrekan, lè l mal chita. Egzakteman, egzakteman. La nou la deside mete yon baz pyano. Ok. Kòm se yon son ti bagay n ap fè konsa. Wi, jis pou n montre oditè yo e fidèl yo kòman JP Maker travay. Yeah. Ok. Ok, m ale m ouvè. Paske m sèvi a Nexus, m sèvi a P-Unity, m chaje lòt. Oh, chaje lòt plugins pou piano. Yeah, egzakteman, m sèvi. M ka ale anndan Nexus la. M ka ale anndan Nexus. Epi m al tcheke piano m. Nou wè tout sa maestro a fè pou l fè yon mizik. Mwen mwen pral met sa konsa. Mwen pral mete sa. Sa vle di ou sa se yon akonpayman li ye. Wi, mwen pral met sa konsa. Wè, met sa konsa. Ok. Met sa konsa, mwen tcheke pou mwen kote l tonbe la. Kounya, lè w fin met sa, èske moun nan, moun k ap chante a, li chante avan? Yeah, moun k ap chante a, li chante avan. Li chante avan w, epi w tande sa l ap fè a pou w fè akonpayman an? Egzakteman. Ok. Nou konprann, sa vle di moun nan chante bay maestro a. Egzakteman. Maestro a mete akonpayman an sou vwa, sou otè moun nan ap chante a. Epi apre sa, lè beat fini, l ale nan sal vokal la. Egzakteman. Wè, mwen rive l ankò. Ok, n ta sipoze jwenn sa la. Mwen yo pou moute la, sa ki pase la. N ta sipoze jwenn li la. Ok. Tout se pwosesis ki gen nan mizik, se sa k bay atis bourad la. E fòk nou montre w sa k enjenyè de son an menm, sa k beatmaker a. Nòmalman. Paske fò moun nan gen ide. Fò moun nan gen ide toujou. Paske gen moun ki pa konnen petèt kòman sa, kòman sa òganize. Yeah. Yo jis wè travay yo oubyen yo jis tande yo. Men yo pa konn kòman petèt travay yo reyalize. Talè m gon vye ti pwoblèm la. Ok. Nan plugin sa la. Gon plugin ki pa monte. Yeah, ki fè li monte men li pa record. Li pa record, ok. Li pa record. Donk sa k fè sa tou, lè konsa? Bon, sa ou konnen. Se yon defo de lojisyèl w ap travay la. Egzakteman, ok. Ok, m ka plase l tou. Ok. Si m vle m ka plase l tou. Menm jan m t ap di yon beat trap kapab fèt, m gen dwa fè yon lòt bagay. Ok. Paske se toujou menm jan an. Ou plase grenn nòt yo lè sa? Egzakteman. Mwen ka plase nòt yo. Si m pa vle jwe, m plase yo. Ok. Ban m di w, n ap fè yon ti kanpe la, JP. Ki diferans ki gen ant yon enjenyè e yon beatmaker? Èske yon enjenyè se yon beatmaker oubyen yon beatmaker se yon enjenyè tou? Bon, pou m byen reponn ou, yon enjenyè m kapab di, li pa fòseman yon beatmaker. Ok. Li pa fòseman yon beatmaker paske enjenyè a gen dwa kapab mikse, li kapab pran take vokal yo, men li pa ka konstwi yon enstrimantal. Li pa sequence, li pa ka sequence. Ou konprann sa m vle di w la? Men yon beatmaker petèt m te kapab di li se yon enjenyè, wi. Paske li son yo fò l konnen yo. Egzakteman. Fò l konnen son yo, epi fò l kapab mikse son an tou. Wi. Ou konprann? Fò l ka mikse son yo. La, nou gen dwa di, yon beatmaker li menm li kapab yon enjenyè, men yon enjenyè li gen dwa pa yon beatmaker. Li plis pou enjenyè a, paske men beatmaker a li menm fòk li gen yon sans enjenyè, paske, yeah, enjenyè lakay. Yeah, paske fòk li gen, paske fòk li gen zòrèy pou l konnen sa l dwe desann, sa k dwe nan yon nivo, fò l konnen tout règ sa yo nan sonorizasyon, fò l konnen yo. Men tandiske yon enjenyè son li menm li gen dwa fè take vokal yo, li kapab mikse, li kapab fè tout lòt bagay yo, men li gen dwa pa ka sequence, li pa ka konstwi yon enstrimantal. La li menm, yon enjenyè pa fòseman kapab yon beatmaker, men yon beatmaker fòk li gen yon sans enjenyè lakay li. Ban m di w, nan de bagay sa yo, kiyès ki pi difisil? Enjenyè a oubyen beatmaker a? Kiyès ki pi difisil pou fè? Monchè, m toujou wè beatmaker a pi difisil. Beatmaker a pi difisil. Paske se li ki depi nan baz la. Egzakteman. E sa k fè w ap wè pifò nèg bò isi chante sou beat pèpè. Ok. Paske yo manke beatmaker ki petèt alawotè kòmsi pou kreye stil enstrimantal ke yo ta bezwen. sa yo ta dezire vrèman. Gon kesyon on zanmi te poze m, nan konparezon beat etranje avèk beat ayisyen. Yo toujou di beat etranje a pa gen tout enstriman sa yo, yo pa kòmsi mete tout bagay sa yo ladan l. Kisa k fè anpil fwa beatmaker ayisyen yo mete on pil enstriman ki vin konn mizik lan vin twò lou? Souvan, souvan, pou m reponn a kesyon an, m pa kwè m gen mo non. Non, nou prale. Ok. Pou m reponn a kesyon an, m vle onèt, sa w di a se yon bagay ki rive souvan, souvan. Beatmaker ayisyen yo toujou met nan tèt yo, men atis la konn pèmèt beatmaker a detounen de ide ke l genyen. Ok. Paske beatmaker a, lè w ba li ide pa w la, li menm li gentan gen yon ide ki moute nan tèt li, li gentan wè kòman li pral konstwi, eskize, li pral konstwi enstrimantal ou a. Lè w di ou chante l devan l, epi m di, a, ou pral chante sou tèl gam, li gentan wè sa l pral fè, men kounye a la, atis la konn detounen beatmaker a. Atis la konn detounen beatmaker a, li di, a monchè, si w ta met ban m tèl son, l t ap bon. Apre sa, li di, a monchè, si w te ka mete tèl bagay anba l, li t ap bon. Ban m yon pyano la. O, mete yon flit. O, ou ta akonpanye nan yon saksofòn. O, monchè, gade, si w te ka mete yon ti vyolon tou piti ladan l. Li tèlman devye ide beatmaker a avèk ide pa l la. Epi kounye a la, sa konn vin rann kont ke ou wè enstrimantal la kreye avèk yon pakèt enstriman, li konn fè enstrimantal sa konprese, ou pa ka tande l byen, li pa bon. Li vin twò konprese. Enstrimantal la, twòp enstriman ladan l, twòp bagay. Li konsantre kòmsi m ta di yon bagay se yon ti chanm kay, ou plen avèk moun, epi moun pa ka respire, ou pa ka fonksyone byen, w ap wè, beatmaker etranje yo souvan lè y ap fè yon enstrimantal, yo mete mwens enstriman, yo fè enstrimantal la lib lè konsa. Atis la w ap tande vokal la mye, e lè w ap mikse yon mizik avèk, lè w ap mikse, eskize, yon mizik avèk yon jan de enstrimantal konsa, waw, ou lib. Alèz, ou lib, paske ou jwenn kondisyon pou travay mye. Men lè yon bagay konprese nan mwen, kòmsi m ta di w se yon bagay ki gen yon foulay, w ap wè si w ta kwense de seri de bagay pou w ka tande ti sa. Ou konprann, se sa m te kapab di nan sa. Daprè ou menm, JP Maker, kisa ki pi difisil nan fè yon mizik pou yon enjenyè, yon beatmaker? Ki pati ki pi difisil, ki mande plis travay la? Pati m te kapab di ki pi difisil, bon, m ta di se refren paske se li ki nanm mizik la. Se ladann tout rès kò mizik yo pral sòti, sitou nan rap. Paske nan refren ou pral pran tout lòt bagay yo pou dekòtike pou kapab fè rès enstrimantal la. Donk refren an primòdyal nan mizik lan. Primòdyal nan mizik. Men m pa pral di l difisil non pou moun ki petèt ki pa twò konnen li parèt difisil men pou mwen m pa wè l difisil. Men pou moun ki pa twò konn domèn nan oubyen ki pa twò alèz ki poko fin twò oke, wi li kapab difisil pou yo. Jeneralman, mache mizik nou an nou konnen li trè pov e èske yon beatmaker se yon bagay ki fè anpil lajan? Èske se yon bagay ki chè pou moun fè yon beat mizik? Esplike piblik la kòman sa ye. Bon, yon beatmaker ta sipoze se yon bagay ki ta sipoze, yon beatmaker ta sipoze fè lajan vrèman. Bon lajan, men ou konnen reyalite peyi a deja, e petèt kote n ap fonksyone yo tou paske ann pran egzanp nan zòn ke nou ye a la, nou kapab di pa gen, atis yo pa vrèman gen mwayen pou yo ta peye yon beatmaker vrèman. Sa vle di, ou vin jwenn sou mache ke n ap evolye a, li vin pa vrèman rantab pa rapò avèk atis yo ki pa gen yon antre. Atis yo pa gen yon antre ki nòmal, yo vin pa ka peye yon beatmaker nòmal tou. Ou menm ou vin konprann sitiyasyon an, ou nan reyalite a, ou oblije fè l selon kote w ap evolye a, ou oblije mete l nan yon pri pou ki abòdab avèk atis yo. M wè gwo bagay k ap fèt sou rezo sosyo yo kounya, sitou beatmaker etranje yo. Yo kreye beat la epi yo mete l sur les réseaux sociaux, yo vann li. Èske JP Maker pa gen sa nan lide l pou l fè beat, pou l komèsyalize, mete yo pou vann? Wi, nou gen sa, nou gen sa nan tèt nou. Plan an li la. E nou te vle fin travay sou kèk pwojè paske m gen de seri de albòm ke m gen pou m pwodui. E m te vle konsantre sou yo paske m gen de seri de beat mwen fè la ki vrèman enteresan, ke anpil moun ap renmen. M panse mete yo pou m vann olye ke m chante sou yo tou. Paske m gen sa pou m chante yo deja. Men, m vle fin konstwi 2 albòm sa yo avèk lòt travay ke m genyen yo pou m fokis sou beat pou m vann sou entènèt. Donk, sa se te enjenyè a k t ap pale la. Kounye a la, beatmaker a k t ap pale. Kounye a nou pral pran atis lan kounye a. Paske nou te di w, jèn gason sa l gen plizyè chapo. Paske w tande l di w l gen albòm ni l ap prepare. E kounye a nou pral poze atis lan kesyon. Ki stil JP Maker chante? Ki stil atis li ye? Èske se ou ki ekri tèks ou? Èske se sa moun ba ou chante? Èske w ekri tèks ou? du quotidien, sa w viv nan antouraj ou. E ki stil JP Maker chante? Èske se yon nèg ki, jan moun yo renmen di a, ekri ti bagay lanmou? Èske w ekri tèks sosyal? Fò nou pale nou de atis lan kounye a. Pale nou de atis lan. Bon, pou atis la li menm, li klè, moun yo dekouvri talan an. Mwen, jan m di l la, ni nan beat, ni lè m ap pwodui mizik pa m menm, lè m ap pwodui mizik pa m, ni nan beat. Bon, depi m di nan pwodiksyon, ok, nan pwodiksyon an jeneral, mwen pa monotòn. Sa vle di mwen pa fikse moun di m fè sa, e m fè sa. Mwen toujou eseye moutre moun yo ke m gen plizyè koulè ke m kapab bay. Mwen chante mizik, ann gade m te sòti yon stil yon afwo. M soti afwo, m soti yon stil rabòday dènyèman an, mwen avèk Jimano, ke w ap jwenn sa. E mwen chante stil reggae, dènyèman m fè yon mashup ki chaje, e kòm m ta di sa, atis angaje yo tankou Belo, te gen BIC, Jean Jean, e m pa konn Jean Jean Oswald non. M te mete Christopher Laroche, Christopher Laroche, m te mete Jean Bernard Thomas, m te mete anpil lòt atis, e mwen te chante l sou yon baz reggae m te fè l. Sa vle di, baz la te vrèman stil reggae. Mwen chante trap, ou konprann? Mwen rap, but m fè dancehall, m fè, m patisipe nan plizyè intro mixtape DJ. Sa vle di, se nan pwodiksyon m menm, mwen pa limite m. Ou pa limite. Epi mwen pa fikse vrèman. Ok, ou pa gen yon stil ou chante vrèman. Non, m kapab fè tout stil yo, m tou fè tout stil ke m kapab fè yo. Di nou non, kote lide, kòm ou di w ap chante depi w piti, depi nan kòmansman w te di sa, e mwen ap pale de yon albòm, èske JP Maker kòmsi gen yon rèv pou l vini yon gran atis tou, ot ke beatmaker, e kijan rèv la ye? Rèv la li vrèman gran, li vrèman gran, m ta renmen yon gran atis e yon gwo pwodisè tou. M ta renmen yon gran, yon gran gran atis, yon gwo pwodisè. M ta renmen sa vrèman. Se rèv pa m, e m kapab di yo, jan m ap evolye, yo prèske wè m tankou yon Mikaben. Ou konprann? M tankou yon Mikaben. W ap wè mwen fè sa, m fè sa, m pwodui, m chante an menm tan. M te kapab di kòm yon referans, ou wè m gon imaj Mika. Ok, ok. Ou konprann? M pwodui an menm tan, m ap chante, m ap fè tout lòt de seri de bagay. But m panse rèv la Dènye single la se Diferans, yon mizik ki gentan ap fè hit, ki soti nan lari a tout videoklip li. E m pa konnen e poukisa mizik sa, poukisa tit sa tou? Yeah, Diferans lan, m panse li tou esplike tèt li. Paske lè w di diferans, ou wè yon konparezon k ap fèt. Ok. Se konparezon ki pou bay diferans. Paske si m di ke tèl mak avèk tèl lòt mak, sa, ok, mak sa privilejye pa egzanp, oubyen mak sa li pi rekoni, oubyen li pi bon daprè jan nou sèvi avè li, nou nan. Donk w ap fè diferans. Se diferans ke n ap fè. N ap fè diferans pou wè konparezon. Sa vle di, se de sa ke nou wè yo, nou kapab di, se de sa ke nou wè oubyen k ap fèt yo, nou santi ke nou menm nou fè mye ke sa. Ok. E preparasyon k ap vini yo, se li k pral vin temwanye vrèman, se vrèman nou fè diferans. Donk, se sa ke nou genyen nan package nou. Se sa ke nou genyen n ap travay nan studio, jan m di a, nou gade nou di kèt, monchè, nou diferan menn. Lè m gade m di, a nou vrèman diferan paske m ap gade de travay nou, si m ta pran konpare travay nou avèk de seri lòt travay ke n ap tande, a nou diferan e diferans ke nou genyen an, se ke pa nou an pi bon. Ou wè, nou diferan, men diferans ki genyen an, pa nou an nou wè l pi bon, li mye, e moun ka plis konsome l paske nou santi sa ke nou fè a, li se yon travay ki enòm. Ann antre nan vi prive JPY, e JP Maker. E JP Maker, èske w viv de sa w fè? Èske w pa e mizik, beatmaker, èske sa ba w lajan pou w viv, pou w okipe tèt ou? Èske w pa gen lòt aktivite? Wi, nou viv, nou viv egzakteman avèk e, m kapab di avèk mizik, menm si se pa a 100 pousan, ou konprann, men li gen yon pousantaj ki omwen, m pa pral di li fòt, yon pousantaj ki omwen, ki 50 50. Bon ok, ann mete l konsa, paske nou travay anpil atis, e nou travay nan plizyè pwojè, gran pwojè, tankou w ap gade nou travay avèk C4L, e mwen ki travay tout son ki nan mizik, e, m pa di tout son ki, tout son ki nan fim e seri ki rele A qui la faute la, m panse tout moun yo wè, e se mwen ki travay pou Tonton Dezirab, e tou pou dènye pwojè l la ki se Mon Konpè, m kwè moun yo gade seri sa yo, pou n site yo, sa vle di, nou travay vrèman, nou travay vrèman, men n pa 100 pousan, m kapab di se li menm. Wi, mache, mache mizik ayisyèn nan. Egzakteman, sitou kote nou, ayisyen an menm konsa. Yeah, sitou kote nou plase a tou. Nou gen lòt ti aktivite ke nou fè paske nou gen imaj lokal ke k ap jere imaj nan lari a tou. Nou fè de seri de foto pou moun. E kisa ankò? Nou gen lòt ti aktivite ke nou pa site men ke moun pa konnen si e mwen ki dèyè yo. Men ou viv, ou viv de sa? Yeah, m viv de sa. M kapab di. JP Maker gen madanm, pitit, e kòman sa ye? Non, m poko gen madanm, m poko gen pitit. Ok. Donk, JP Maker. M kapab di m gen mennaj mwen. Ou gen mennaj. Yeah, men ou pa selibatè. Jan nèg yo renmen di. Non, non. Nèg yo konprann yo di yo selibatè epi yo chaje fi. Donk, se sa n ap viv la, JP Maker, se yon gwo bagay, jan n ap rakonte. Enjenyè de son, beat maker epi atis. JP Maker, ki pi gwo moman ou viv nan karyè sa a menm? Nan karyè mizikal nèt oubyen nan pwodiksyon? Nan pwodiksyon, karyè mizikal. Ki sa ki fyète w? Ki pi bon moman w lè yon bagay ki te pase? Pi bon moman m te pase, m ta kapab di nan mizik, se te ansanm avèk frè m yo. Lè m di frè m yo, se dan le tan avèk Easy Fresh. M kapab di lè a nou te konn ap pèfòme ansanm nan jounen kreyatif, nan kèk aktivite ki te konn fèt Leyogàn. E m raple m nan epòk sa, Steevy Dogg te youn nan atis ki t ap mennen anpil sou peyi a menm. M kwè Radio One te gen yon afè Top One Show. E Steevy Dogg konn nan dezyèm pozisyon. Wi, li konn an premye. Li te pran nimewo 1. Wi, li konn, wi, egzakteman. Steevy Dogg te vrèman gon popilarite nan peyi a. Epi Steevy Dogg te konn jwe nan Sen Jan ansanm avèk nou. M ap gade Steevy Dogg ki t ap jwe nan jou sa ansanm avèk nou. Pandan ke Steevy Dogg ap jwe, pèp la kanpe trè lwen, yo pa sou sa. Epi yo nik rele nou. M sezi m wè akèy la jan l te ye a. Moun yo pran nou. Nan moman kote Steevy Dogg gen yon popilarite ki vrèman anraje, ap mennen, yo akwoche avèk li, akwoche avèk li, epi w ap gade pou nou menm alepòk, but m panse sa a li te fè m plezi anpil, se te youn nan pi bèl moman ke m te pase ansanm avèk frè m yo. M kapab di nan pwodiksyon yo, pi bèl moman yo se gwo travay m ap fè avèk moun ki aletranje yo, lòt moun ki lwen m yo. Poukisa m di moun ki lwen m yo? Se paske travay la, m santi travay la fèt, m santi travay la ale pi lwen ke sa m te panse a. Se sa k fè m di moun ki lwen m yo. Men moun ki lwen m yo tou, mwen satisfè tou. Mwen santi se yon bon moman lè m ap travay. Donk ou pa limite? M pa limite. Men, bon moman sa yo tou, m santi m kontan e m santi m fyè lè m ap travay avèk yon moun ki pa t konnen m ditou, men se atravè travay mwen, li vin konnen pèsonaj la epi l konfye m tou travay li. Ou konprann? Sa yo. Ki jan de nèg JP Maker? Èske se yon nèg ki ouvè pou travay a nenpòt moun? Si yo ta rele w nan nenpòt lòt pwojè, nenpòt lòt gwo enjenyè, nenpòt lòt gwo beatmaker, pa egzanp Mikaben ta fè apèl avè w, e kijan w ap akeyi òf la? Èske ou pa egoyis? Èske ou pa yon nèg ki fème? Non, m pa yon nèg ki fème. M pa yon nèg ki fème. Deja, mwen travay avèk plizyè lòt atis vrè deja. M te konn travay avèk nèg Rockfam yo, Nice, nou te konn travay ansanm, Big Jim, epi Doc G tou. Nou konn kolabore ansanm deja. M se yon nèg ki trè, trè, trè ouvè. Pase m gen wi avèk non tou. Si m di w wi, n ap travay oubyen wi, nou ansanm n ap fè yon travay. Brother, m pa kache di w konnen m la. Men si w wè m di w m pa la tou yon kote, pa gen anyen pou fè m la. Pase m gen mo wi a non. Depi m di m la, m la. Depi m pa la, men m se yon nèg ki trè ouvè. Kòmsi m travay avèk tout moun, m pa gen moun ki ènmi m, m pral di m p ap travay avèk Èske JP Maker, antanke enjenyè, antanke beatmaker, èske w pwodui, èske w gen de jèn ou pwodui menm? Bon, m kapab di wi, m gen de jèn ke m pwodui. M gen, paske m gen yon kouzen m kapab di misye rele Develand, mwen ap pwodui misye, misye vrèman se yon atis k ap vini. Mwen gen DJ yo tou ke m ap pwodui, m gen anpil DJ ke m pwodui atravè mixtape, m pwodui yo. E m kapab di gen lòt moun ki nan team nan toujou, an gen Jimmy Impeccable, mwen k ap bay misye yon pakèt kout sizo tou, ke m ap pwodui tou paske nou travay ansanm, nou travay de konsè. Mwen gen plizyè lòt atis ke m travay, yeah. Mwen gen moun ke m pwodui. Gen anpil koze nou sot pale la, ou menm ki pat konn JP Maker, kounye a w konn JPY Maker. Dènye videyo a fè malè, e di nou konsepsyon videyo a, kisa l te ye? Wi, konsepsyon di videyo a n kapab di, men se diferans lan n te vle fè wè vrèman. Sa vle di, se yon anons sa ye. Se kòmsi m ta di se yon mesaj ke nou voye, epi nou di moun yo men kisa k pral fèt. Ou konprann? Se yon anons, se kòmsi m ta di w, ou pa konn wè lè rara ap vini, epi gen yon drapo a ki idantifye l, Wi, ki gentan di, a, tèl mann dèyè a la, prepare nou. E menm jan. Se yon anons sa ye, sa vle di sa pa anyen ditou. Men non an, nou kite non an nan tèt moun yo, yon fason pou yo kapab wè kisa k pral fèt. Paske gen nan tande diferans E nou anonse albòm sou non sa a, ou wè pa ti koze piti l ap ye. E sa moun yo ap tande a, li poko anyen. Se yon anons ke l ye. Nou mete l devan, nou di w men nou. Nou ekspoze nou epi nou di sa k dèyè a pi move. JP Maker, si yon moun ta renmen antre an kontak ansanm avè w, kòman yo ka fè sa? Moun yo, ok, pou kontak yo se 36 44 59 67 pou nimewo telefòn nan moun yo ka kontakte m li, WhatsApp la tou ladann. E Facebook se JPY JP Maker, ni Instagram toujou JPY JP Maker. M panse moun yo kapab follow m sou Instagram epi Chanèl YouTube la se toujou JPY, JP Maker, m panse pou kontak la m bay telefòn nan 36 44 59 67, m panse pou tout travay nèt moun yo ka kontakte m nan nimewo sa. Se avèk plezi nou te fè bèl ti tèt entèvyou sa avèk JPY e nap fini e jodi a la m panse anpil moun te renmen emisyon sa. An giz de konklizyon JPY ki mo wap lage pou piblik la? Bon, sa map di tout moun, rete fokis, tann tout sa ke nou pral fè yo, e nap mande yo tou akonpanye nou, paske sa nou bezwen nan men w, se ankourajman ke nou bezwen. Ankouraje nou, lè pwodui yo lage, al gade yo, abòne a chanèl nou, epi pataje yo tou, like, fè comment, epi pou nou kapab ankouraje, ankouraje nou, paske se sa ki pral fè nou travay plis, toutan ke nou fè yon travay nou ba ou, ou ede nou avèk li, ou voye n ale pli lwen, la tou, ou fè nou santi ke nou dwe travay plis. Epi, m ap di tout moun tou, ret fokis nan sa ke w kwè a, epi goumen pou sa w kwè a, paske vi a e konsa l ye, rèv la se depi nan tèt ou l ye. Ok, baz la li nan tèt ou, epi konsèp la nan tèt ou, epi degaje w fokis, detèmine pou w ateri. Mwen m pa atis Brad, m konprann nou di wè sa pou fè. Wè sa pou fè a egzakteman. Tout bagay bon pou fè, men gen youn ladan yo ki priyorite. Toujou chache priyorite a. Wè sa pou fè. Se yon plezi, se toujou konsa, ou konnen, lage dife an pou n chante. Se konsa bagay la ye wi. Pou n chante, ou konprann, JP pral chante, ou konnen. E live studio! Ti tèt entèvyou, ti tèt emisyon, chanèl sa a. Abòne la. Dife diferans. Dife diferans. Dife diferans. Dife diferans. Se Chronic Sound Studio. Dife diferans. Imaj lokal. Diferans. Dife diferans. Ant mwen ak ou nego, gon gran diferans. Diferans, dife diferans. Ant mwen ak ou nego, gon gran diferans. Tout moun se moun, tout moun pa menm. Ant mwen ak ou nego, gon gran diferans. Diferans, dife diferans. Mwen ak ou nego, yes. Tout moun se moun men tout moun pa menm dò. Gon diferans pou chak grenn, w ap fè afè pa w, m ap fè afè pa m. Nou chak gen yon preferans, w ap bat kò, ou pa fè pridans, w ap fè bri, mwen m chwazi fè silans. M rapòte diferan, de tout fason nan tout sans. Nou ka nan menm mond, nou pa nan menm peyi. Ka nan menm peyi, nou pa nan menm vil. Nou ka nan menm vil, nou pa nan menm zòn. Nou ka nan menm zòn, nou pa nan menm blòk. Nou ka nan menm blòk, nou pa nan menm lakou. Nou ka nan menm lakou, nou pa nan menm kay. Nou ka nan menm kay, nou pa nan menm chanm. Nou ka nan menm chanm, nou pa sou menm kabann. Nou ka nan menm lekòl, nou pa nan menm klas. Nou ka nan menm klas, nou pa nan menm plas. M kwè nan God la, ou kwè nan relijyon. Mwen avè w, nou te diferan. Diferan, nou te diferan. Mwen avè w, nou te diferan. Diferan, nou te diferan. Mwen avè w.